kòm se pa yon kesyon de jounalis. Natacha se yon ti fi entèlijant, li konn egzakteman sa l ap fè a. Paske si l parèt kòm viktim nan bagay lan, dènye mesaj ou wè l bay la, e se sa k mobil li a, pou fè kòb ak kadav Junior. E se li menm m ap kontrekare. Natacha di konsa ke m akize l di ke l tiye Junior. M pa akize Natacha. Mwen fè yon pòs. E m fè pòs la swit a kisa? Junior mouri vandredi swa. Samdi maten, pandan m kouche, m poko menm leve men m resevwa yon kout fil. M gon pwòch mwen ki rele m, k ap di m yon seri de bagay tèt anba m pa fin konprann. Madanm mwen te bò kote m, m wè madanm mwen tonbe kriye. M di madanm mwen, poukisa? Li di w pa wè mesaj moun nan ap ba ou la se di l di w Junior mouri? M pa t menm ka konprann. Pou montre w, tèlman ou konn relasyon m avèk Junior, pa menm ka ban m mesaj lan dirèkteman. Epi lè m fin jwenn mesaj lan, kounye a, m kouri rele sè Junior an, m kouri rele manman Junior pou m mande sa k pase. Apre sa, rapidman, lè m moute sou rezo sosyo, m wè mesaj la gentan sou rezo sosyo. Oke. E m pa bezwen di w kijan m ye. Touswit apre, malgre tou wi, touswit apre m pran telefòn mwen, m rele Natacha. M pa jwenn Natacha. Epi, bagay la gaye. Epi kounye a, se pati pasi pala, jou samdi, samdi dimanch, m aneyanti. Aneyanti. Epi nan lendi maten, nan lendi o kwen de la joune, a mon gran etonman, manman Junior gen pitit li k mouri nan samdi, nan lendi li resevwa yon manda denvitasyon pou l al pakè nan mèkredi. Ah bon? Ke Natacha voye ba li. Louko, gen de bagay nou menm nan fanmi an n ap bat pou nou konsève a lentèn. Ok. Men gen de moun ki konnen. Junior, an 24 è, Junior Metellus ke w te konnen trè byen. Paske se Junior ki fè m rankontre w nan radyo Vizyon 2000. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Junior Metellus ke w te konnen trè byen. Junior Metellus metamòfoze an 24 è. Transfòme. Transfòme. Ou konn tande yo di w moun tounen bèf? Enben se sèl kòn nan Junior te manke. Junior Metellus te konnen bèl jènjan, bèl jènjan bon bagay ou te konnen an. An 24 è. Kòmsi gen de bagay nou pa bezwen kite sòti deyò, nou menm nan fanmi an. Nou chwazi pou imaj Junior, pou sa Junior te reprezante, nou chwazi pa kite l sòti. Natacha viv nan kay avèk Junior pandan 10 dènye ane sa yo. Natacha te enpoze l bay Junior. M chwazi pa di de bagay nan, m chwazi pa pale de bagay paske m jan m di w lan, mwen menm avèk madanm mwen, nou te nan entimite paske nou t ap viv tou prè, nou te konnen o kotidyen sa k ap pase anndan relasyon an. Trè byen, trè byen. Sa vle di m se moun ki trè byen plase pou m pale. E sa Natacha vle fè a, sa Natacha vle fè a, lè manman Junior al pran Junior, si manman Junior pa t al pran Junior, sa te ka rive. Et j'ose le dire, j'ose le dire paske Natacha mechan anpil, anpil, anpil. Trè byen. Si Junior te ka mouri epi se tande n tande Junior disparèt. Ok? Erezman manman Junior te gentan al pran l, Junior mouri nan men manman l. Ok? Kounye a, sa Natacha vle fè a, e m ap tou di sa a tout zanmi Junior, a tout moun ki konn Junior. Natacha fè yon mobilizasyon, li te bezwen pran kadav Junior pou l mache mande a kadav Junior. M ap di pèsonn pa bay Natacha yon goud sou non Junior. Fanmi Junior ase byen ekipe. Nou, m panse ke nou pa pi mal pase sa. Donk, nou kapab pran antèman Junior ak tout sa k ta sipoze vin aprè. Si Natacha vle ke nou sipòte timoun yo, n ap sipòte l. N ap sipòte timoun yo. Natacha pran medya. Natacha, m pral fini trè rapidman, m konnen w pa gen anpil tan. Alò, sa m ta mande w, Jovenel, se tèz anpwazonnman li kenbe? Tèz anpwazonnman an, li toujou kenbe. Ok. Li toujou kenbe e mwen te ekri trè klèman. E poukisa mwen menm m te chwazi mete foto Natacha? Paske lè Natacha al nan Radyo Karayib pou l al fè bagay la pase sou medya, mwen pale avèk Natacha. M wè l te site non Patrick Monsignac, efektivman, Patrick Monsignac rele m, li di m konsa, pou imaj Junior, l pa kwè ke dosye Junior ta dwe pran lari, èske m on moun ki vin pale la, èske m konn moun nan? M di l pase m Natacha, efektivman, m pale a Natacha, m di Natacha, m pa janm di Natacha non, m di Chachou, kèlkeswa ki pwoblèm ou te gen avèk manman Junior, kèlkeswa ki pwoblèm ou te gen avèk manman Junior, nou pa genyen pou n al mete dosye sa nan laprès. Li tèlman fè bri nan Radyo Karayib, kounye a, m di Patrick li mèt ba l pale. Paske poukisa, m ap redi ankò, prensipal motivasyon l se kisa? Prensipal motivasyon l se fè kòb sou kadav Junior. Sa se 1. De 2, lè w gen konjwen w ki mouri, premye sispèk la se ou menm. Depi w gen konjwen w ki mouri, sa se yon bagay ke tout moun konnen. Men fò m siyale yon bagay, kòm ou t ap pale de tèz anpwazònman an, fò m siyale yon bagay. Nan vandredi maten, lè yon kouzin Junior ki laba rele Natacha, Mirlande, lè Mirlande rele Natacha, Mirlande di Natacha, se Natacha ki reponn telefòn Junior. Se ke l pa gen abitid pou l fè. Lè Mirlande mande Natacha, sa k pase, poukisa se pa Junior k reponn? Li di non, Junior pa santi l twò byen, bagay sa yo. Li di, kounye a, Mirlande di, si Junior gon bagay fè m konnen. Li di non, li jis pa santi l. Lè Mirlande kòmanse kriye, li pase Mirlande Junior. Mirlande di, Junior sa k pase? Junior di m pa bon, m pa bon, m pa bon, m pa bon. Natacha repran telefòn nan. Mirlande mande Natacha sa k genyen. Natacha di Mirlande, expressis verbis, ke Junior pran nan poud krapo. Ah bon? M pa konn sa k poud krapo a, nan moman m ap pale avè w la la. Li di Junior pran nan poud krapo. Kounye a se matant li l rele ki pou vin fè yon lòk pou Junior. Sa k pase? Apati, nou gen de eleman, nou gen yon seri de eleman ke se devan lajistis pou n bay yo. Natacha sispèk. Donk li di, li di kouzin nan ke Junior pran nan yon. Expressis verbis. Ok. Li di kouzin nan ke Junior pran nan poud krapo. E apre sa, mwen m ap fè rechèch, m ap mande moun sa k poud krapo a, tout sa yo eksplike m kòm sentom ke poud krapo a ka fè sou yon moun, se egzakteman sa k rive Junior. Se avèk sa, se a baz sa ke yo mennen w nan pwosesis zonbifikasyon an. Egzakteman, egzakteman. Donk, sa vle di, Natacha, Natacha twouve, bon m di w Louko, kèlkeswa moun ki sou latè, ki fanm ou konnen, k ap gen, k ap gen mari l mouri, oubyen k ap tande mari l mouri nan samdi, epi nan lendi maten l pral mennen pitit li lekòl? Bon manman, tèt chaje. Ki fanm ki fanm ou konnen k ap fè sa? Donk, m pa vle rantre, m pa pral rantre nan takotak avèk Natacha. Li mèt al pale sou nenpòt ki lòt radyo ke l vle ankò. Nou chwazi p ap reponn li paske dosye a ap fè ap fè kou li nòmalman. Men m te vle presize, m ap represize. Jan l vle fè konprann ke fanmi Junior peye yon jounalis ki rele Jean Venel Casséus ki pou pale l mal lan, Jean Venel Casséus pa yon jounalis avèk Junior. M t ap viv nan menm kay a Junior. Manman Junior depi w tande m te malad, manman Junior se li k pou priye pou mwen lè m te piti. Donk sa vle di se de frè m ap pale. Se lè m ap pale de manman Junior, m ap pale de manman m. Lè m ap pale de mamoun, m ap pale de sè m. Trè byen. Ok? Donk pa yon kesyon de relasyon jounalis avèk nan sa. Nan dosye. Ok? Trè byen. Mèsi anpil. M te vle presize sa. Mèsi anpil Jovenel Casséus. Mèsi anpil. Mèsi anpil.